Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media, mwen se Abner Gelin. Se yon onè e yon plezi ki nou ansanm, nou di mèsi a tout zanmi, tout fanatik ki prezan. Jodi an nou pral pale de seri de pwogram ki egziste Ozetazini pou ou menm antanke sitwayen k ap viv nan peyi a. Ke ou se yon sitwayen, ke ou se youn ki gen yon rezidan nan peyi a, oubyen ou gen tps, oubyen ou isi ou pa legal, men ou abite sou tè peyi sa a, ebyen gen anpil avantaj ki egziste pou ou menm. Malerezman, le pli souvan, anpil nan nou pa genyen konesans de bagay sa yo, nou pa konnen kote ke yo ye, e kijan pou nou pran avantaj a yo menm. Men, se pa de bagay ki egziste isi Ozetazini pou ou menm k ap viv nan peyi sa. Se yon peyi ki bay anpil avantaj a pèp li. Men avan menm ke m antre nan detay sa yo, m ap ankouraje w tanpri, si se te pou la premye fwa ke w twouve n, tanpri subscribe. Li trè fasil, gen yon ti bouton anba la ki make subscribe, klike sou li. Apre sa, n ta renmen osi ke w renmen videyo a. Li trè fasil, ou ka fè l kounya la, gen yon ti bouton ki sanble yon pous. Klike sou li kounya la avan ke w bliye. Epi finalman, nou ta renmen ke w pataje chanèl sa avèk zanmi w, fanmi w, pou nou kapab avanse pi devan. Avan menm ke m antre nan diskisyon de tout pwogram ki genyen isi Ozetazini pou ou menm, anpil lajan k ap pase tout kote, k ap fè kado, m ta renmen pale de objektiv ke nou genyen isi a la a nan HPM. Le pli souvan nou resevwa anpil kesyon nan men Ayisyen sitou k ap di poukisa ke nou sipòte tikè demokrat la konsa. An en sans, se demokrat ke n ap pouse. M pral pale de sa ankò kèlke segonn paske m p ap pase anpil tan sou bagay sa, m pale de li deja. Medam e mesye, ban m di nou yon bagay, politik, lavi, se yon je enterè ke li ye. Ozetazini genyen 2 pouvwa, pouvwa repibliken e pouvwa demokrat. Se 2 gwoup ki dirije peyi a. E chak gwoup sa yo, yo reyisi a akimile anpil moun pou kwè nan platfòm yo a. Ou gen demokrat, ou gen repibliken, e nan mitan ou gen yon lòt ti gwoup ki se endepandan. Gwoup ki endepandan sa ki nan mitan an, medam e mesye, se yo menm ki, le pli souvan, ki deside eleksyon an. Se yo menm ki di kiyès ki pral genyen. Gwoup nan mitan sa, medam e mesye, se la ke m ye. Ke w vle kwè l, ke w pa vle kwè l. Se la ke m ye. Men sa ke m fè. Mwen etidye tou de platfòm yo. Mwen gade ladan ni ki bagay ki enpòtan pou sosyete m e kominote m nan, avèk tèt pa m e fanmiy mwen. Si ke sa y ap pale a, sa yo pwopoze a li menm, li nan avantaj mwen, li nan avantaj kominote m, m ap sipòte l. E si ke si l pa nan avantaj mwen, li pa nan avantaj kominote m, mwen p ap sipòte l. Sa vle di, a nenpòt kèl moman, m kapab sispann pale de demokrat e m pale de repibliken si ke yo chanje chanson yo e y ap pale de bagay vrèman ki nan avantaj mwen menm avèk kominote m nan. Pandan ke n ap pale kounya la, medam e mesye, nan moman sa, nan sitiyasyon ke nou ye kounya la, repibliken pa genyen enterè pa m, enterè fanmiy mwen, oubyen enterè pèp mwen a men. Bagay ke y ap pwopoze yo, se yo kapab kraze ni mwen menm, ni fanmiy mwen, ni kominote m. Nan sans sa a, li pa fè sans pou mwen pou m ta sipòte tikè repibliken. Now, sa pa vle di ke ou menm k ap koute m la, ou pa ta dwe sipòte repibliken. Ou ka fè l. Sa se chwa pa w ke l ye. M pa ka di w kisa pou w fè. Ou gen dwa gen rezon. Ou gen dwa kwè nan Kool-Aid ke repibliken ap bay la pou fè kòman se kretyen ke yo ye. Yo pa kretyen vre. Yo menm ki pi mal. M konnen gen anpil Ayisyen ki sipòte yo, se paske yo se kretyen, yo kwè nan Bondye, yo sipòte legliz. Se pa vre, se yon mansonj ke l ye. Men, sa se ou menm ki pou deside. Mwen menm, lè m gade pwopozisyon ke demokrat pote kounye a la, antanke yon Ayisyen, antanke yon minorite, antanke yon nwa k ap viv nan peyi a, k ap travay nan peyi a, ki gen timoun nan peyi a, ki gen fanmi lòt peyi, mwen santi ki nan avantaj mwen kounye a la a pou m sipòte tikè demokrat la, se sa k fè ke m ap sipòte l. M swete ke sa klè pou tout moun ki gen ti pwoblèm, kounye a la an nou kontinye. Fò m di nou yon bagay tou, medam e mesye, avan menm ke m kite bagay la. Aktyèlman batay Ozetazini an, se pa yon batay dirèkteman avèk repibliken e demokrat, men li plis toujou, se yon batay antre Trump avèk Joe Biden. Antre 2 moun sa yo, se pou w gade pou w wè kiyès nan 2 pwisan, 2 fòs sa yo, 2 mesye sa yo ke ou menm ou ka fè konfyans avèk peyi a. E sa, se sèlman sa pou w fè pou w deside pou w konnen ki platfòm pou w sipòte. Li trè senp. Politik gen dwa konplike, ou gen dwa pa konprann li, li difisil pou deside, men si w kapab fè diferans antre Joe Biden e ansyen prezidan Trump, medam e mesye li fasil, m pa kwè w ta bezwen batay pou deside ki kote ke w pwal sipòte. Konnya la a, mwen menm pèsonèlman, akoz de tout bagay ki an je, sipò mwen li 100 pou 100 dèyè Demokrat jiskaske yo va fè yon bagay ki montre m yo pa nan avantaj mwen ankò, mentnan m ap vire, m pwal chwazi pati ki sipòte ajenda m yo e m va sipòte l. Sa a se politik pa m. Mentnan, an nou pale de tout lajan ki egziste, bagay ki genyen kounye a la medam e mesye ke ou menm, ou kapab pran avantaj de yo menm. Nou sonje ke n ap pale de enfrastrikti ke mesye Joe Biden li menm li prezante. Dèyè l ou wè yon foto ki gen plizyè ti imaj nan yo menm. Ou gen lekòl, lopital, lajan, kay, moun, anpil bagay ki dèyè l. Men yo vle di yon bagay. Yo fè pati de infrastructure plan ke Joe Biden li menm li vle prezante pou kapab ede peyi a avanse e osi wetire minorite a nan mizè. M ap di l an kreyòl ankò, se pou ke yo kapab wetire minorite a nan mizè. Medam e mesye, tout semèn sa nou t ap pale de bagay ki rele richès jenerasyon. Kote ke ou viv, lè w mouri ou kite sa w kreye yo, sa w fè a, ou kite pou pitit ou. Ayisyen an, nwa a pa genyen l. Poukisa ke nou pa genyen l? Paske nou nan yon sitiyasyon kote ke ekonomikman n ap prije. Nou pa genyen ase de sipò ekonomik. Akoz de bagay sa yo, nou pa ka kite anyen pou timoun nou. Dezyèmman, nou gen yon epidemi de divòs ke nou pwal pale de bagay sa yo paske m santi ke se yon sijè ke tout moun renmen e li enpòtan pou kominote a ka vanse, nou pwal fè yon show live espesyal pou bagay sa. Men, se sa yo medam e mesye ki koz ke nou pa kapab avanse ni kite byen pou pitit nou lòske nou pase nou mouri. Nwa a li toujou anba depi apre esklav. Apre esklavaj, nou vin lib, men nou lib san anyen. E akoz de sa, n ap travay trè di, nou pa kapab kite anyen pou pitit nou. Joe Biden wè pwoblèm nan. Lè demokrat yo wè pwoblèm nan. E yo di an nou eseye fè yon bagay pou nou bay avantaj a minorite a tou, pou yo kapab soti nan sitiyasyon ke yo ye a e kòmanse avanse tou nan echèl ekonomik lan. Now, sa m di la a, si w konprann li, sa sèlman ta yon rezon pou ou menm k ap gade m la a, pou w tande moun sa k ap pale e pou w sipòte tikè a. Yon moun k ap eseye pou l ede w a soti nan mizè. M pa bezwen konnen ki lòt bagay ke w kwè. Depi ke moun sa kapab ede m a soti nan sitiyasyon ekonomik ke m ye a, m ap koute moun sa. Ok. Plan sa a kounye a la k ap batay. Li te 4 trilyon dola, yo desann li a 2.3 trilyon de dola. Men kòm ou wè, si w gade l byen, ou wè ki jan ke li bagay. Li toujou la toujou. Li, Joe Biden pwopoze 2.3 trilyon de dola pou enfrastrikti. Sa vle di enfrastrikti estanda. Pon yo, transpòtasyon, building yo, yon seri de bagay ki otomatikman ke repibliken vle. E li ajoute 1.8 trilyon dola pou yon bagay ki rele plan pou fanmi, family plan. E se nan plan sa, medam e mesye, ke nou menm, antan ke sitwayen k ap viv nan peyi a, ke nou menm nou antre e minorite nou antre ladan l. Plan sa li menm se sa ki kreye pwoblèm pou lè repibliken. Yo pa vle dezyèm pati a ki pale family plan li menm li antre. Poukisa? Paske ladann li genyen moun ladann. Li genyen tax kredi, li genyen kè pou timoun avèk fanmi pou sipòte fanmi avèk timoun, li genyen djòb pou kreye, li genyen arès, edikasyon ladann. Bagay sa yo lè repibliken yo pa vle wè l. Ok. Ban m montre w nan Family Plan an kisa ke li genyen si w ap wè detay la. Yo vle bay ekspansyon pou pran swen timoun. Yo vle bay lekòl inivèsèl pou tout timoun preschool. Sa vle di ke lè timoun nan tou piti, yo gentan gen lekòl preschool avan menm ke l antre lekòl. Yo gentan prepare timoun nan pou l kòmanse aprann, pou l gen plis chans pou l gen siksè. Yo vle fè envèsman nan pran swen timoun. Menm lè paran an ap travay, men gen yon fason lajan sa yo kapab ede timoun nan oubyen yo kapab ankouraje yonn nan paran yo pou yo rete lakay pou yo leve timoun nan pandan ke youn nan yo pwal travay. Yo vle ogmante sipò pou moun k ap fè lekòl, pwofesè yo, e moun k ap pran swen timoun, tankou paran yo. Yon bagay ki pral sipòte fanm anpil, paske fi yo leplisouvan yo lakay, y ap pran swen timoun yo. Yo vle kreye yon bagay nasyonal pou ta ka peye fanmi ki malad, ki ta vle kite travay yo pou y al pran swen timoun yo. Yo vle redwi grangou pami timoun e osi ede pou elimine povrete. Yo vle ogmante sèvis de sante, tankou Obamacare la, e bay yon taks kredi pou ede moun sa yo. E ankò, yo vle osi expand oubyen ogmante access pou kolèj. Se tout bagay sa yo ke pwogram sa a, enfrastrikti sa a ke Joe Biden pwopoze, se sa yo ki gen ladan l, sa se pati fanmi lan. N ap pale de 1,8 trilyon de dola ki genyen nan plan an. Lè repibliken yo menm, yo pa vle bagay sa pase. Poukisa? Paske si l pase, li pral ouvè pòt la a minorite a pou l jwenn avantaj e posib nou kapab soti anba mizè ke nou ye la. M ta vle ke nou ouvè zòrèy nou pou nou tande, li trè enpòtan. Mentnan, an nou pale enpe de yon seri de pwogram ki egziste. Nou pral pale de sa ki rele taks kredi kounya la a, ke ki egziste. Kisa ke li ye? Se 3600 dola ki egziste kounya la a pou bay a fanmiy Ozetazini pou timoun yo. Gen 2 fason ou kapab jwenn lajan sa a. Ou kapab jwenn mwatye ladan l pa mwa e rès la li pral aplike nan taks lè w fè taks ou nan taks 2021 an. Sa vle di ane pwochèn si Dye ve. Men kòman lajan an ye. Yo ka ba w 300 dola pa mwa pou timoun ki gen 0 a 5 an e 250 dola pa mwa pou timoun ki gen 6 a 17 an. Mentnan, bagay sa li pral kòmanse an jiyè la, se an jiyè k ap vini an, le 15 jiyè lajan sa pral kòmanse soti. Men sa ke w dwe fè medam e mesye. Ou dwe ale nan website IRS lan pou kapab mete bank enfòmasyon ou. Si w pa, si w poko gen bank nan sistèm nan, al mete l pou yo kapab voye lajan ba ou. Si pa aza ou pa gen bank enfòmasyon, ebyen yo pral voye kòb sa ba ou. Non sèlman sa osi, ou sipoze ale pou esplike èske w vle jwenn lajan on sèl kou, ane pwochèn, oubyen w ta vle resevwa lajan an pa mwa, mwatye ladan l pa mwa. Fò ou kapab chwazi kijan ke w vle resevwa l. Bagay sa a li fè pati de 3600 dola Child Tax Credit ki pase anba plan Joe Biden nan pou kapab ede fanmiy yo nan moman sa a. Se pa sèlman sa, Joe Biden avèk Demokrat pwopoze pou yo ta fè yon ekstansyon de lajan sa a, de monthly e peyman sa a ki ap voye bay paran yo pou timoun yo. Pou yo ta ogmante l jiska fen manda Joe Biden, sa vle di ke jis tout tan l sou pouvwa a, jiska 2024, e non sèlman sa, plis 1 an. Sa vle di ke si ke l apwouve, lajan sa a ki disponib pou ede nou menm, pou ede fanmi l, ede timoun yo, non sèlman yo ta vle ogmante l, se pa sèlman yo pral fini an desanm, non, yo ta vle menm apre desanm nan la, yo kontinye ale avèk li jiska la fen de gouvènman de Joe Biden, plis 1 an. Sa vle di, si Joe Biden ta genyen ankò an 2024, ou pral genyen ankò 1 an pandan ke l sou pouvwa a, ou pral toujou resevwa kòb sa a ki disponib pou ede fanmi isi Ozetazini. M vle pou konprann sa ke m di nou la a. Se jan de èd sa yo ki egziste pou ede fanmi ki pa kapab travay, ti lajan ke yo resevwa a, l pa ka fè anyen pou yo. Men resevwa yon lòt 300 dola pa mwa, medam e mesye, l ap vrèman, vrèman ede n a pran swen tèt pa nou e swen timoun nou yo. Aktyèlman, y ap eseye ogmante l e ba l yon ekstansyon non sèlman a la fen de tout katran Joe Biden nan, men osi 1 an apre si ke li ta pran pouvwa ankò. Ou konnen byen, depi ke li pa nan pouvwa ankò li fini, ebyen lè repibliken ap parèt, y ap elimine l paske yo pa renmen bagay sa yo. Now, m pa konnen pou ou, gen moun ki gen pwòp filozofi pa yo. Men mwen menm, si ke gen yon moun ki ka voye 300 dola pa mwa bay pèp mwen, bay fanmiy mwen, bay timoun ki gen pwoblèm, ki nan mizè isi Ozetazini, monchè mwen menm pèsonèlman, m ap sipòte l, paske li enpòtan, se pa de mizè, se pa de kòb k ap gaspiye. Aktyèlman, Gouvènè Abbott de Texas, li pral pran 2 bilyon dola pou l al jete nan mur ke Trump t ap bati a. 2 bilyon dola li pral jete nan mur ke Trump t ap bati a. On kòb ki te ka ale pou ede minorite a. Yon kòb ki te ka fè envèsman nan peyi a. Kòb sa pral jete nan yon mur ki p ap menm efikas. Yo pral fè l sèlman pou bagay politik, paske gouvènè Abbott vle fè pèp la konprann ke l se Trump tou, li kwè nan menm ideyoloji Trump, pou repibliken ka vote pou li. Donk pou moutre w, si se te sa ke w vle sipòte, al sipòte li. Men mwen menm, se pa sa ke m vle sipòte, m pa wè ke se yon bagay ki nesesè pou m al sipòte yon tikè ki pa wè avantaj minorite a nan men. An nou pale plis de yon seri de lòt asistans ki genyen. Sa se yon lis de pwogram, medam e mesye, ki disponib. Pwochèn emisyon ke m va fè, mwen va ban nou plis detay, sa vle di, ki kote egzakteman pou nou ale, mwen va montre nou screen nan, kòman pou nou al aplike pou yo. Nou sonje nou te pale de 9000 dola ke FEMA te bay pou kapab ede moun ki gen moun ki mouri nan covid 19. Bagay sa toujou la medam e mesye. M pa konnen konbyen nan nou ki deja pran avantaj de li menm, men l toujou la. E n ap ankouraje w pou ta pran kont enfòmasyon pou al pou pran l. Nou genyen asirans de sante. Si ou se yon moun ki pèdi travay ou pandan covid 19, ki pa gen asirans, ou kapab gen asirans jiska fen ane a san w pa peye anyen pou li menm, e ou pa bezwen fè anyen ki difisil pou jwenn li. Nou gen asistans pou moun ki vle lwe kay, si pa aza pandan covid sa ou pat gen, ou pèdi travay ou, ou pa gen travay, ou pa ka peye kay, gen lajan osi ki disponib pou moun kapab peye kay pou yo pa mete nou deyò paske nan mwa sa, fen mwa sa, yo pwal elimine sa ke yo te mete, entèdiksyon ke yo te mete sou mete moun deyò nan kay la. Sa pral fini, sa vle di ke nou menm kounye a nou bezwen konnen ki kote nou pral jwenn lajan pou nou peye pou bagay sa yo. Mortgage, sa vle di ke si w gen yon kay w achte, akoz covid, ou vin gen pwoblèm, ebyen, sa pral disponib pou li menm. Genyen moun, gen yon pwogram ki rele Broadband Assistance, sa vle di ke si w gen entènèt lakay ou, yo kapab ede w peye l up de 400 dola ou kapab twouve pou yo ede w peye l chak mwa. 50 dola pa mwa yo kapab ba w pou peye pou entènèt sèvis lakay ou. Genyen yon katriyèm stimulus check ki pral vini. M kwè ke se yon 2000 dola li ye pa mwa. Genyen pwè de 3 milyon sinyati ki deja sinye pou apwouve pou pwogram sa yo. M sot pale de tax credit ki te 3, ki se 3600 dola pou timoun, e m sot pale de infrastructure ki se yon batay ke li isi nan Kongrè, kote ke mesye dam yo, antre lè demokrat e repibliken ap batay pou ke bagay sa pa pase. Kon mwen kapab di nou, gen anpil, anpil pwogram. Nan lòt emisyon nou pral fè, m pral detaye yo youn pa youn, medam e mesye, pou moutre nou egzakteman ki kote ke yo ye, kòman pou nou aplike, kòman n kapab kalifye, e m ta vle pou nou tout k ap koute m la, nou pran avantaj de bagay sa yo. M ap ankouraje n pou nou fè fanmi nou koute pwogram sa yo. Paske yo nan avantaj nou. Y ap montre n kòman pou nou jwenn kòb. Medam e mesye, se pa de kòb ki egziste isit. Se pa tankou Ayiti, kote ki pa gen anyen. Isit, gen kòb sitèlman. Se paske nou pa konnen kijan pou nou jwenn yo. Maten an la a, se pa de bagay ke m resevwa ki di m ki kote lajan ye pou m al dèyè yo. Gen anpil kòb. Se pa de kòb. Si w se yon moun ki vle fè biznis, se pa de kòb ki egziste. Yo vle ba w lajan. Men se ou menm ki konnen ki kote pou al pran l, kòman pou parèt pou al pran l, e kisa pou fè avè l. M pral fè sa m kapab pou m pataje avèk nou menm konesans sa yo, e m ta vle nou menm, medam e mesye, pran avantaj. Paske lavi a, li pa anyen. Lavi a se konnen. Se sa l ye. Se konnen. Se sa ke m toujou di nou tout, medam e mesye. Bondye beni m. M pap fè lwanj, men Bondye beni m. M pa gen okenn enterè pou m te chita la a pou m ap pèdi tan m chak jou. Gen rezon ki fè m ap fè l. M ap fè l paske li fè m byen. Lè m te konn, lè m te yon moun ki te legliz tout tan, dim e ofrann se yon bagay m pa t janm konn manke bay, paske lè w bay, ou resevwa. M pa di nou pou n al fè lajan, pou n al fè kado lajan nou nan dim e ofrann sans, se pa sa ke m di. Le pli souvan, m bay moun lajan nan lari, m mache m fè byen. Sa m ap fè la a, se yon byen ke l ye tou. Li fè m byen. Lè w bay, ou resevwa. Plis ke w bay, se plis ke w resevwa. Sa se yon prensip ki travay. Kwè m, li pa relijye. Li se yon prensip natirèl. Lè w bay, w ap resevwa. Kèlkeswa sa w ka bay la, ou bay li, w ap resevwa l an grann kantite. Se plezi m pou m pataje avèk ou menm sa ke Bondye mete sou kè m, sa ke l fè m konnen. Men ou menm, mwen ankouraje w, medam e mesye. Gen anpil chanèl nan YouTube, chanèl ayisyen. Pa gen youn tankou HPM. M ka di w sa sensèman, pa genyen l. Paske m ta renmen ke nou menm k ap koute m la, nou resevwa yon bagay de valè nan sa ke n ap pran isi a la sou chanèl sa. Donk, fè fanmiy ou konnen, fè zanmi ou konnen, gade videyo yo, ankouraje nou. Sèl sa m mande w pou w fè, se pa lajan. Like the video, subscribe. That's it. M pa kwè sa twòp pou nou mande. Non mwen se Abner Gelin pou Haitian Public Media. M pwomèt ou, petèt pita oubyen demen si Dye ve n ap fè yon lòt emisyon sou menm plan sa a pou nou ba w detay, ki website pou w ale, ki kote pou w rele, kisa pou w fè pou w kapab jwenn lajan sa yo. Se anpil lajan ki la, medam e mesye. Anpil lajan. 50 mil dola, 100 mil dola, 4 mil, 3 mil, se pa de kòb ki genyen. Pwogram ke ou menm, ou kalifye pou yo. Se konnen pou konnen kòman pou al dèyè yo pou jwenn yo. Pase yon trè bòn jounen. Bondye beni. Babay.